N ap big up, n ap salye tout moun, n ap salye tout moun, n ap big up tout moun ki branche Easy Promo TV la, kounya la. Whatever lè w ap gad videyo, n ap di w ke welcome, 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 welcome sou chanèl k ap ba w news avèk dènye enfòmasyon ki gen nan sektè mizikal ayisyen an. So, jodi a nou pote yon tale enfòmasyon rapid, rapid sou yon pakèt atis ke n ap jwenn nan etyèm la, tankou n ap jwenn Kenny, Blondine Ferdinand, ekip, n ap jwenn Charles Bateau, n ap jwenn Wendy tou, ki gen dè enfo ki sòti sou li, ensi de swit. So, n ap di w, toujou swiv nou, aplike règ yo, epi swiv ti piblisite a kounya la pou n tounen avèk enfòmasyon ke nou pral pote pou ou kounya la yo. Nou tounen aprè poz la, aprè poz ke nou te mete devan videyo la kounya, so nou tounen an chè e an os pou nou vin pale w de Blondine Ferdinand. Blondine Ferdinand ke nou konnen kounya, so k ap fè la une, k ap fè pale de li. Blondine Ferdinand kounya se a D-Perfect ke li vire. Blondine Ferdinand kounya tout moun ap mande èske Blondine a D-Perfect yo ansanm, paske gen foto, gen videyo k ap sikile. E an menm tan tou gen lòt bagay k ap di anba anba, anpil moun deklare ke Blondine Ferdinand se yon moun ki bon pou fè buzz. Se sa l mache fè, sitou lè l te nan pwoblèm avèk Florence, Rutshelle, yo di se sa ke Blondine mache fè tout kote. Men kounya, gen videyo k ap sikile, gen pawòl k ap di, men Blondine Ferdinand pa t janm deklare ke li te renmen avèk D-Perfect, li pa t janm fè pòs sou sa. Pa bliye ke Blondine Ferdinand tou, bò kote pa l, te fè menm bagay la avèk Kadilak, benyen nan pisin, benyen avèk Bebe Defo, jwe a staff nèg yo, etc. Anpil moun ap mande èske se love, Blondine love avèk D-Perfect. M panse ke nou menm n ap ka poze kesyon sou sa plis, n ap ka mennen ankèt pa nou bò kote pa nou. Ann janbe sou Ekip, sou Ekip ki te fè yon pakèt bagay pandan sezon an la, sitou ke Ekip te fè grand premyè li nan El Rancho kote ke li te envite yon ta de medya vin poze kesyon, vin pale de li, vin mande sa yo gen kòm pwojè, sa yo gen kòm single, sa ki gen nan djakout yo, sitou ke yo gen yon videyo k ap mennen ki se Bingo, ki pa sòti twò lontan la, ki gentan fè yon chemen ki ase enòm. Yo fè yon pwogram avèk Rutshelle Guillaume epi Kreyòl la, kote ke moun te epate, moun wè djaz la anfòm. Yo jwe anpil mizik, kote ke yo menm jwe mizik Djakout number one. So, m panse ke Ekip gen anpil a bay nan HMI la. Ann janbe rapid vit sou albòm Enposib lan la, albòm Enposib la ki se Kamasutra, albòm nan ki fè pale de li. Enposib ap jwe tout kote, Enposib ap monte desann, Enposib ap dis, Enposib ap dat. So, gon mizik sou albòm nan ke tout moun renmen ki se Bal on byè, ki se yon mizik ke Enposib fè avèk Wendy. Kote ke mizik sa, se li ki number one sou albòm nan. Aprè, ou ka di ke Overdose ap byen mache, Bonbon, ou ka di Ploge gen baki sou li, Kamasutra, so ke de mo, ki se yon ta de mizik ke Enposib pote pou nou sou plato yo la. So, ann avanse ankò avèk Kenny, Kenny, Kenny. Kenny gen yon mizik li anonse depi dè tan ki se Demantibilem. Pa bliye ke Kenny te antre nan peyi an pou l te vin jwe Loco Friday ki te fèt Ariz ensi ke yon pwogram ki t ap fèt Foubar. Ok, Kenny te pase, Kenny te vizite nou, Kenny te jwe yon ta de pwogram kote ke yon pakèt moun t ap tann li. E m panse ke nou gen ankò Charles Bateau. Charles Bateau ki sòti yon mizik ki te fè wout li e an menm tan tou li te bay yon videyo ki se, kòman m te ka di sa? E Only You. Only You ki se yon mizik Afro Love kote Charles Bateau tounen back avèk yon videyo ki tèlman move, ki anraje, ki nice, ki danje. Kote ke w ap gad la, w ap wè Charles Bateau ap danse, ti jès, ti bagay, moun ki fè videyo a se Speedy High Produce. Videyo a gentan fè chemen l e Charles Bateau te antre nan peyi an pou l te fè yon toune medyatik tout kote nan peyi a. Charles Bateau jwe avèk Kadilak Metropolis ki se yon pwogram ki te ekstraòdinè. Anpil moun pale de sa, anpil moun renmen jan atis la te antre nan peyi a. Roody Roodboy li menm bò kote pa l, Roody Roodboy ap jwe an live sètansi. Roody Roodboy se live performance ke l ap bay avèk band li. Ok, Roody Roodboy ap avanse an chè e an os. Roody Roodboy ap fè yon ta de bagay nan peyi a, yon ta de nouvo look. So, m panse ke nou gen pou nou jwenn Roody Roodboy pa two lontan sou lòt sèn k ap fèt nan jou yo la. Pou n fini, n ap tounen avèk Wendy, jan n te di an, ki patisipe nan mizik Enposib la, men n ap di w ke Wendy li menm tou te fè yon pòs sou Instagram li kote ke li montre sin drapo dominiken an. Sa vle di ke pa bliye ke si nou gad live Wendy an, si nou gad live la, nou tande mesaj la, pa bliye ke Wendy nou ke te di nou ke pa kanpe. pa fokis sou li e pa bliye ke konnen ke gen bagay k ap vini nan jou yo la e pa bliye ke Wendy Sendomeng aktyèlman la pou l choute yon videyo. So, nou pa gen twòp twòp detay men nou gen soupson an e li pwouve sa tou bò kote pa l. Pa bliye ke l te di ke l gen pou l travay avèk Telemark Dominique ke l travay deja sou pwojè nou konnen ki fèt avèk Chichi an. E kounye a Wendy janbe pou l travay yon lòt videyo sou EP ke li genyen an. Pa bliye ke Wendy gen yon lòt, gen yon EP ki te deja rele Bonnie and Clyde, li te toujou pwomèt li. E yon EP ap gen mizik e ap gen lòt videyo. So, se la n t ap kite w avèk tout dènye enfòmasyon ki gen nan HMI la, pou m byen di sektè mizikal ayisyen an. E n ap di w ke subscribe channel la, toujou swiv nou, pataje videyo a, kite kòmantè pa w, epi n ap tounen ankò pou yon lòt news, lòt ti detay rapid sou Easy Promo TV. Tchaw tchaw gang gang, n ap tounen pou yon lòt fwa.